Dènyèman, kisa m te pote pou nou? M te pote, pa egzanp, les quatre éléments qui composent la vie l'homme, egzistans lòm. M te pale de kò materyèl li, ki an kontak avèk lemonn materyèl. Nou pale de kò psichik li, ki an kontak avèk dimansyon psikiko e sikolojik li. Nou te pale de entèlèk li, ki an kontak a dimansyon entèlektyèl li. Sa se pirman aktivite syantifik. Nou te pale de espri l ki an kontak avèk la dimansyon espirityèl. La dimansyon espirityèl. Epi nou vin pale de 3 eleman ke nou ajoute anndan sosyete a, ki se koutim, mès ak tradisyon ki pral fè la divèsifikasyon anndan fòm sosyete yo. Alò, l'essence d'une culture, se 4 éléments. Alò, la forme d'une culture, se 3 éléments. Esans yon kilti, li baze sou la konesans, se pa kwayans non, konesans teknolojik, konesans atistik, konesans entèlektyèl, konesans espirityèl. Konesans atistik la, nou gen dwa di se la konesans psikiko-emosyonèl. Tout sa ki gen ar, li reflete yon tip de bèlte ki motive lemosyon, yon enpils, enpilsyon emosyonèl lakay ou, yon sansasyon emosyonèl. Lòm genyen yon bezwen emosyonèl. Lòm enkline dezi l, santiman l vè lemosyon, vè la materyalizasyon, vè lentelektyalizasyon, vè la spirityalizasyon. 4 dimansyon sa yo, se 4 dimansyon de referans de la connaissance de l'homme. Alò, lè nou pral pale de kwayans, ke nou vle aksepte l jodi a, ke nou pa vle aksepte l jodi a, la kwayans gen 3 sous de valè. La kwayans devni yon eleman ke nou menm ankò nou envante. E se lenklinezon de nos désirs et de nos sentiments ki pral ba nou sa yo rele yon tip de koutim, yon tip de tradisyon e de mès ke nou pral devlope, swa endividyèlman ou kolektivman. Sa a se yo menm ki pral fòme kwayans nou. Koutim, mès, tradisyon, e yo menm ki pral fòme kwayans nou. Yon grande lutte entre la croyance et la connaissance depuis le monde des mondes. Genyen anpil nan moun ki save nou yo, jiskaprezan, ki poko konnen èske yo devlope, èske yo gen pou yo devlope yon tip de konesans ki kapab itil nou, oubyen èske nou dwe kontinye ap viv nan kwayans nou. Anpil dèfwa, eleman de baz de la kwayans lan, li konn imajinè, li pa reyèl. Nou tande? Pi gwo pwoblèm nan wi, m di nou anpil dèfwa, anpil dèfwa, eleman ki se baz kwayans nou yo, se son des éléments fictifs ke yo ye. Yo pa reyèl. Yo la kòm eleman estratejik pou konsève yon sipremasi, oubyen yon etnik, oubyen yon kategori sosyal kèlkonk. Fen an se pou sa. Men, li pa gen anyen de reyalite ladan l. Li sèlman baze sou yon tip de tradisyon, sou yon koutim de lansyen tan, oubyen sou des mœurs ke nou adopte. Men m di nou, lòm genyen 4 dimansyon, 4 sous de bezwen. 4 sous de bezwen sa yo, se yo menm ki pral founi l ak 4 tip de konesans ke l genyen. Gen des hommes et des femmes ki enkline tandans yo vè la matière, ebyen, piske yo enkline tandans yo vè la matière, ebyen, yo familyarize yo avèk des concepts de valeur matérielle, vokabilè yo, E tout enfòmasyon y ap chèche, tout sa y ap pale, yo enkline yo vè la matyè. Èske se yon peche? Non, li pa yon peche paske syèl la ak tè a kreye l pou nou. Men nou menm, nou kapab di se yon dimansyon, oubyen yon mond ki diferan a mond sikiko-emosyonèl. Ki li menm chwazi chan de devlopman pa l vè les activités artistiques, pa egzanp. Chan sikiko-emosyonèl la, li devlope aktivite atistik yo ki pwal genyen kòm finalite la satisfaction d'un besoin émotionnel, se tou. Kit se te yon bèl tablo yon atis te pent, kit se te ou menm ki t al peye pou wè, pou al danse gabèl, oubyen pou al gade Gracia Delva k ap chante, c'est un artiste. Mentnan, ou peye pou l ba w yon sèvis emosyonèl. Ou ale, ou tande bèl mizik, Disip, ou tande Mass Konpa, ou tande Zenglen, ou tande anpil lòt kreyòl la, hein. Yo ba w yon sèvis emosyonèl. Ou peye yo pou yo ba w yon sèvis emosyonèl. Ou ale, kè w kontan, ou danse. Ebyen, yon moun ki achte yon bèl tablo tou l met lakay li, chak fwa l gade l oubyen l mete l la kòm yon bèlte. Sa vle di les activités artistiques, yo pwòp a lòm. Se pa yon peche li ye si yon moun ap satisfè bezwen emosyonèl ou. E menm jan tou, lè w gade yon bèl fi k ap mache nan lari an, ou wè se yon chedèv. Lè w gade fanm, fanm se yon chedèv. Lè w ap gade yon gason tou, w gade nenpòt bèt, w ap gade lanati, ou wè se chedèv. Fòm, tout bagay yo fè w santi ke gon entèlijans enfini ki pase la. Ou pa kwè gen yon lòm k ap rive santralize konesans sa a, entèlijans enfini sa a ki te pase la. C'est la supériorité. Ou konprann? E lè w ap gade tou, l'essence même des choses, kote lasyans pral fè w dekouvri tout yon seri de pwosesis dans la transformation de la matière pour satisfaire des besoins, lòm menm pou satisfè des besoins purement humains tou. Sa se yon lòt kad ankò. Sa se yon lòt gwo bagay ankò ki se lasyans. Sa vle di ke kit ou pale de la teknoloji, le champ technique de l'homme, le champ artistique de l'homme, le champ scientifique de l'homme, le champ spirituel de l'homme, w ap wè, olye pou nou rete pou nou ap fè ti bagay tè atè, olye pou n ap pale ti bagay ki pa gen sans, ki pa gen vi, olye pou n ap panse avèk fatra, nou gen 4 gwo bagay devan nou pou nou anbrase e pou nou ta enfòme, pou nou ta transfòme, pou nou ta evolye, pou nou kite pou jenerasyon k ap vini yo. Sa vle di nou fè yon klasifikasyon de 4 eleman ki fòme lavi lòm, 4 eleman konsyan. Ebyen 4 eleman sa yo pral pèmèt ke w viv sou 4 dimansyon diferan. Ebyen se nan anbrase youn, inyore lòt ki pral etabli grann diferans antre nou. Ebyen si yon moun pa konnen eleman sa yo, ou pa ka pale m de la formation compacte d'une société. Poukisa se endividi an ki fòme sosyete. Mentnan, si nou gen des hommes et des femmes ki enkline vers la matière, ebyen, c'est sûr que yo gen tandans tou pi pwòch vers les activités psychiques ke intellectuelles. Ou konprann? Aktyèlman la, fò m di nou, m pral di nou ti bagay talè. Si yon moun enkline vè tandans li vè les activités intellectuelles, w ap touswit wè les activités émotionnelles prèske pa tèlman enterese l. E sitou les activités matérielles pral gen yon lòt pèsepsyon devan l. L ap gen yon lòt pèsepsyon des activités matérielles. Konsa tou, se yon moun ki gen dwa pwòch vè les activités spirituelles. Konsa tou, li gen dwa byen lwen l. Men lè w tonbe nan mond espirityèl la, sa se yon lòt bagay ankò. C'est le monde éternel. Poukisa? Paske dimansyon l yo avanse anpil. E fò m di nou, selon kwayans mwen, et un peu de connaissance, se yon mond ki etènèl. Se yon mond, si w arive fèt ladan l, ebyen, w ap genyen yon vi otosifizant, yon vi transandantal, ki pral pèmèt ke w viv odesi des activités matérielles, des activités émotionnelles et des activités intellectuelles. Si w gen malè fèt nan mond espirityèl la, ebyen, tout sa lòm materyèl mondèn, lòm materyèl emosyonèl, espirityèl e entèlektyèl te ka konsidere kòm gran, yo gen dwa parèt piti devan w. Poukisa? Paske ou nan yon dimansyon enfini, la spiritualité. E se pa paske ou fèt ou menm pou viv ladan l non, se tout moun ki gen dwa viv ladan l, si yo vle, lè yo vle. Paske li la pou lòm evolye. Li la pou lòm evolye. Men, sa ke m te vle di nou, tèm mwen te vle anbrase avèk nou, aprè m te fin fè ti rale sa, se ke, nou gen yon bagay nou rele sosyete, ki se premyèman yon endividi, dezyèmman yon fanmi, aprè ou jwenn kominote yo ki vin fòme sosyete. Men gen yon bagay wi ki kondwi nou, yo rele le temps. Le temps peut tout changer. Le temps ka chanje nenpòt bagay a nenpòt ki lè. Sa k fè nou pral jwenn plizyè fòm de sosyete. Genyen nou rele antikite, men antikite a se yon antikite ki kòmanse apati de Grèk yo avèk Women yo ki pa vrè ditou. Genyen nou rele antikite Ejip, la civilisation égyptienne. Gen moun lè yo refere yo a antikite, yo pale de Babilòn, yo pale de Fenisyen yo. E poutan, menm avan la civilisation sumérienne, ki petèt 12 a 10 000 an avan Jezi, te gen lòt sivilizasyon ankò. Èske nou poze tèt nou kesyon, nou mande kiyès yo te ye, kòman yo t ap viv? Èske se moun ki t ap viv menm jan avèk nou, jan n ap viv la la? Non, non. Genyen de transfòmasyon ki fèt. Gen transfòmasyon ki fèt nan lespri yo. Gen transfòmasyon ki fèt nan lavi sikik yo. Gen transfòmasyon ki fèt nan lavi entèlektyèl yo. Gen transfòmasyon ki fèt nan lavi òganik yo, materyèl yo. Fò m di w, biyolojikman, nou prèske pa menm sanble avèk moun ki t ap viv 50 an avan nou yo. Poukisa? Paske biyolojikman, pwodui n ap konsome yo, se son de pwodui ki jenetikman manipile. Ò, se yo k nouri nou biyolojikman. Mentnan, nou vin gen de kò jenetikman manipile. Le développement de la technologie génétique, li manipile tout sous dalimantasyon nou yo. Mentnan, sa pral fè ke nan nouri kò nou, ebyen, nou enfekte tou pa sèt manipilasyon la. Yo manipile nou tou. Nan piki yo ba nou, nan tout sa n ap sèvi, yo manipile nou jan yo vle. Se le développement de la technologie et de la science. Ok? Sa fè ke nou pa gen menm enspirasyon avèk moun ki t ap viv tou prè nou la, wi, 50 an. M pa bezwen di nou, nan epòk lontan, Nostradamus, nan epòk Descartes, nan epòk Leonardo da Vinci, nan epòk Enoch, m pa bezwen di nou. Sa vle di, nou chanje, nou pa gen menm vizyon espirityèl, nou pa gen menm vizyon entèlektyèl. Difisil pou jwenn yon Platon kounye a, paske nou prèske san enspirasyon. à cause de la manipulation génétique. Èske n la? Sa yon gwo bagay mwen di nou la, wi, chèche konnen l byen. Tout sa n ap konsome yo, le développement de la technologie, le développement de la science, ki se zouti de la globalisation, ki baze sou la productivité et l'organisation globale, maintenant, la croissance démographique pral pèmèt ke sous de bezwen nou yo vin plis egzijan. Sous de bezwen nou yo vin plis egzije pa egzijans nou. Ou konprann nou menm ankò, wi. E sa k fè, ou pral jwenn, n ap jwenn ti mango ki te konn mi sou 4 mwa, 5 mwa, 3 mwa, sou 1 mwa l gentan mi kounya la. Ok. E pa t de sa nou t ap pale. Men nou pale de enfliyans tan sou sosyete a. Sosyete a, nou jwenn plizyè tip de sosyete, epi tou nou jwenn le changement du temps. Men, gon lòt ti bagay mwen vle fè nou remake. Kit nou pale de evolisyon sosyal, oubyen nou pale de transfòmasyon sosyal, li gen de eleman esansyèl pou nou wè. Tout se fait dans le domaine de la connaissance et de la croyance. Baz aktivite imèn baze sou la connaissance et la croyance. Sa vle di, si nou bezwen fè yon chanjman anndan yon sosyete, de bagay sa yo, fò nou mete yo an evidans. La croyance collective et la connaissance sociale. Sa yo fòme la culture d'un peuple. E si nou bezwen fè yon chanjman oubyen chwazi yon modèl de sosyete, fòk nou chwazi oryante l nan kwayans li, oryante l nan konesans ke l ap devlope lakay li. Sonje m di nou wi, genyen konesans ki imajinè, fiktif. Konesans imajinè, lejandè, fiktif. Gen konesans ki reyèl. Alò, nou gen 4 sous de konesans reyèl. Se la teknoloji, la syans, la spiritualité et l'art. Se 4 sous de konesans reyèl. Lòm, endividyèlman, dwe enkline tandans li vè youn de eleman sa yo pou l mete l an valè, oubyen de. Ladan l pou l ganye vi l jiskaske li ka chanje pou l pran yon lòt dimansyon. Il en est de même yon sosyete. Yon sosyete dwe degaje l koul ke kout pou l devlope youn ou de ou twa nan eleman sa yo, ou kat tou, m pa konnen, pou l entèchanje, pou l kapab non sèlman kreye eleman de endepandans li, men pou l mentni l. Lè w fin kreye eleman an, lè w fin kreye sistèm ki pou soutni endepandans ou, fò w mentni l, fò w nouri l. Pou nouri l, fò w entèchanje. Alò, lòt yo, se sous de kwayans ke yo ye. Nou pale de la tradisyon, nou pale de koutim e mès. Ò, se 7 eleman sa yo k ap bouyi nan chodyè kiltirèl de chak sosyete. Alò, si nou bezwen oryante sosyete ayisyèn nan, fò nou oryante l nan kwayans li avèk nan tip de konesans ke nou ba l devlope ladan l. Alò, si m ta mande chak grenn Ayisyen, ki tip de konesans nou devlope ann Ayiti? Kesyon sa a m poze l pou moun k ap viv nan dènyè seksyon Koray nan Jeremi, nan dènyè seksyon Belè nan Bèlans, sou Jakmèl, sou Sidès, Vyalè, m poze l tou sou Dabo, moun ki Dabo, moun ki nan dènyè seksyon Pòdepè, Laba, moun ki nan dènyè seksyon Vilat, Tomasik, Rankit, tout moun ki nan seksyon kominal yo, tout moun ki anndan vil yo, m poze nou kesyon sa. Ki tip de konesans nou devlope lakay nou? Èske nou gen yon konesans teknolojik ke nou devlope ki pou bay Ayiti lavi? E pa nou menm non. M konnen gen bagay nou fè nou viv. Gen bagay nou fè nou viv, nou fè manèv, nou viv. Men kan nou ap panse ak Ayiti, kisa ki bay Ayiti lavi? Kisa k ap soutni Ayiti? Ki tip de konesans nou devlope ann Ayiti ki pou soutni l, ki pou ba l lavi, ki pou mentni lavi, ki pou nouri l? Èske l syantifik? Èske l teknolojik? Èske l atistik? Èske l espirityèl? Ki tip de òganizasyon nou genyen ki pou soutni mouvman an, epi tou ki pou asire kapital imen ki pou kontinye bay sibsistans a mouvman ke nou fè, a tip de konesans ke nou vle devlope a? Fò nou wè bagay sa yo. Fò nou wè kisa n ap devlope ann Ayiti. Lè nou di nou bezwen chanjman, kisa nou bezwen chanje a? Pa gen chanjman ki fèt san ide, Ayisyen. Ide se baz chanjman. E pou ide a chanje, fòk li orijinal. Fòk li gen yon lòt anplè, fòk li gen lòt esans, fòk li gen lòt fòm pou gen chanjman. Malgre m konnen sa difisil. Nou pè sa k rele chanjman. Menm lè chak jou n ap pale de li. Men pou nou fè chanjman, sa di. Ok? M pral di nou yon grenn ide di disetyèm syèk ki fè yon chanjman dan lemond antye. Ki apòte 4 gran mouvman nan mond lan. An 1642, gon sòlda anglè, pandan lagè sivil de Langletè, gon sòlda anglè ki di konsa, Lòm ki pi malere ann Angletè la, li gen menm bezwen avèk lòm ki pi rich ann Angletè la. Lè yo mande misye ki bezwen, li di bezwen viv. Sa vle di nèg ki pi pòv la bezwen viv, nèg ki pi rich la bezwen viv. Sa vle di nou tout bezwen viv. Ebyen, panse sa a, panse sa a, tande m wi, panse sa a pral tonbe nan tè fèrtil de la mantalite anglèz, li pral travèse fwontyè, l ap kite Loksidan pou l tonbe menm ann Azi e ann Afrik, pou l bay nesans a yon sistèm nasyonalis, egalitè. Sistèm nasyonalis, egalitè, ki pral ba nou yon le développement de la science, hein? Nou te tande pale de disetyèm syèk kòm syèk de limyè, syèk de lespri syantifik, syèk de Voltè, bagay. Se apati de panse misye an, ebyen tout nèg yo pral wè yo dwe devlope konesans pou yo pa sèlman chita sou la kwayans de legliz. Legliz ki te menm fè yo konnen ke benyen se yon peche. Legliz ki te fè moun konnen fè twalèt de ba w se peche li ye paske l ka rann ou esteril. Tout yon seri de barbari. Èske n la? Mentnan nèg yo pral pran lavi a o serye, y ap di bon, mesye fòk nou fè rechèch, fòk nou chèche. Se apati de la, nou pral jwenn yon revolisyon syantifik pou la satisfaction des besoins, bezwen ki ne apati de la presyon demografik, Ebyen, lasyans e lateknoloji pral fè kou yo konnen pou yo bay repons a bezwen sa yo. Bezwen de lòm. Bezwen de lòm. Tout eleman dan la nati pral gen yon valè paske lasyans dekouvri tout sa k ka fè l pwosesis, ki ka kreye pwosesis pou l transfòme tout bagay an yon itilite. Yon itilite. E nou menm Ayisyen, kisa nou anbrase lakay nou? Èske nou konvèti tèt nou an yon Afrik alepòk kolonyal oubyen jiskaprezan? Ti Afrik oubyen èske n ap viv de manyè endepandans? Si n ap viv de manyè endepandant, ebyen, ki sous de sibsistans nou? Kisa k ap nouri nou kòm peyi endepandan? Nou gen yon pakèt kesyon pou nou poze tèt nou, Ayisyen. Kit w ap viv lòt bò dlo, kit w ap viv ann Ayiti, si w gen chans gade videyo sa a, tande l plizyè fwa pou w ka byen konprann, byen sezi sa m ap di a paske li gen sans. Ou gen dwa pa menm kote avèk mwen, ou gen dwa pa wè sa m ap di a. Swa ke w pi wo oubyen ou pi ba, men m panse ke l gen sans, sa m ap di a. N ap bezwen yon modèl sosyete, yon modèl sosyete. Men ki wout n ap fè avè l? Èske n ap devlope yon sosyete pirman espirityèl, pirman materyalis? Èske n ap devlope yon sosyete pirman sikiko-emosyonèl oubyen entèlektyèl? Kisa nou wè mond lan bezwen aktyèlman la? Pa egzanp, si nou pran Repiblik Dominikèn, sa pa gen 30 an depi Repiblik Dominikèn alinye l. Li alinye l, li fè kapital materyèl. Epi y ap fòmante aktyèlman la kapital imen yo ki pou travay sou la satisfaction des besoins matériels et des besoins émotionnels. Pou espirityalite, m pa di. M pa di, paske jiskaprezan, la spiritualité li pe devlope an Repiblik Dominikèn. Pou yon mouvman entèlektyèl, m pa di sa non plis tou, paske li pe an Repiblik Dominikèn. Alò, lè w resevwa fòmasyon a linivèsite pou travay yon kote, sa pa vle di entèlektyèl pou sa. Ou konprann? Genyen dè entèlektyèl ki pase anndan Repiblik Dominikèn. Gen dè zòm entèlektyèl e dè fanm osi. Men se pa yon mouvman kòmsi ki rantab, ki sosyal. Non. Se la materyalizasyon e l'art. L'activité psychique émotionnelle. Yo devlope l, ou wè yo renmen bèlte, ou wè yo renmen sa ki bèl, yo renmen bèlte, yo renmen richès. Yo renmen lajan, yo renmen bèlte, yo renmen lajan. Sa vle di ke se yon sosyete k ap goumen kont la pauvreté et la saleté. La République dominicaine gen yon filozofi de vi ki baze sou kapital materyèl e la satisfaction des besoins émotionnels, ebyen, yo enkline tandans yo vè la philosophie de la belleté et de la richesse. Èske n la? Pandansetan, nou menm Ayiti, jiskaprezan, m poko wè nou fè yon chwa. M poko wè ki chwa nou fè. E youn nan rezon ki fè w wè, vire tounen yo, tout mouvman yo baze sou materyèl. Konstwi bèl kay, bèl wout, bèl sesi, bèl sela, ki ekstrèmman byen paske se yon dimansyon nan lavi a. Vire tounen yo, se la bèlte. Ou konprann? Tout bagay ki bèl, yo fè sesi, bèl sela. Nou menm, kolektivman, èske n ap viv pou yo oubyen n ap imite yo oubyen kisa n ap fè? La a, m pa wè endepandans ayisyen. M pa wè ki filozofi nou chwazi pou nou devlope, ki filozofi de vi. Kisa ki dwe karakterize nou antanke nasyon. Otrefwa, nou te konn pale de la karakteristik, de la karakterizasyon de Ayisyen, Ayiti. Lè w pale de Ayisyen, ou te pale de yon moun serye, ou te pale de yon gwo moun. Mond lan te konnen w kòm yon gwo moun. Men, sa pa fè 30 an la a, lè w di yon Ayisyen, menm Ayisyen pa vle w rele l Ayisyen non, paske e tankou w te di l yon move pawòl, e tankou e joure w t ap joure l. Nou konprann? Sa vle di, èske nou prè? Èske n ap prepare nou pou nou rekipere lavi nou? Nou konprann? Oubyen èske n ap kite tonbe? Mwen di nou sa ankò, wi. E n ap genyen pou nou pale de kisa k lavi. Lavi, tande m byen, wi. Lavi se kwayans, konesans. E se de eleman sa yo ki fòme kilti w. Or, la culture individuelle est conceptuelle. Et la culture collective est systématique. Rezime m ap fè pou nou, wi. E nou k pou fè etalaj la yo. M ap reprann ankò. Lavi yon moun se referans kiltirèl ou. Li baze sou kwayans ak konesans ou genyen de kilti w. E mwen di nou ankò, kan ou pale de kilti, de lavi endividyèl, ou pale de konsèp ki anndan w k ap dirije lavi w. Men lè w pale de kilti kolektiv, ou pale de sistèm k ap dirije lavi kolektiv la. Ebyen, Si w bezwen fè yon mouvman dentèchanj, swa pèsonèl ou entèpèsonèl, ak ki eleman w ap pral fè l? Si w bezwen yon eleman pou w siviv, kiyès l ap ye? Fò w poze tèt ou anndan sosyete a. Se youn nan rezon ki fè, nan konstitisyon 1805 lan, Desalin te di, chak grenn moun dwe gen li mèt pou pi piti yon travay manyèl ke l ap fè chak jou, ki pou ba l sibzistans. Chak moun. Li pa t di fò w gen 15 an ni 30 an non, li di chak moun. Fò w gen yon travay manyèl ke w ap fè ki pou ba w egzistans. Epi tou, nou pale tou de enfliyans tan an sou lavi sosyal, sou lavi endividyèl. Enfliyans tan an sou lavi pèsonèl nou, paske tan an chanje konesans yo, tan an chanje kwayans nou. Fò m di w, dan lantikite, pifò aktivite sosyal nou yo te baze sou lakwayans. E fò m di w, gen anpil sosyete de mas, tankou Ayiti, ki toujou kenbe menm koutim sa a pou l konprann yon aktivite relijyez se aktivite ki pi esansyèl nan lavi l, mentnan, menm lè l pa ba l okenn revni. Nou konprann? O Mwayennaj, sa te konn pase. Yo konn egzije moun yo, tòtire moun yo pou yo asiste a yon diskou relijye ki pa fè ke emosyonèlman ke moun nan satisfè oubyen ke l pa satisfè, paske si w fòse l al tande yon pastè k ap preche, oubyen w tòtire l mantalman, sikikman, ou tòtire moun nan pou l ka al tande w, san ke se pa yon bezwen ke l genyen. Mentnan, m panse ke l pa yon benefis li. Ebyen, nou vin jwenn tou tan an, li enfliyanse nou de manyè kolektiv, de manyè sistematik. Nou te pale de sa yo deja. Apre sa, nou jwenn konsèp de valè pèsonèl, kolektif e sistematik, ki se abitid nou yo, espektativ pèsonèl nou, mwayen dentèchanj pèsonèl nou. Nou te jwenn koutim avèk tradisyon nou yo, ki se eleman kolektif ki ba nou devlopman, òganizasyon e pwodiktivite. Espektativ sistematik, kiltiralism, politik, ekonomik, relijyon, edikasyon, mwayen de kominikasyon e avèk sekirite. Se son des éléments collectifs ke yo ye. Gen plis toujou. Wi. Apre sa, nou jwenn mo endepandans, depandans, entèdepandans. Si n ap viv nan yon vi sistematik, nou pa ka di ke nou endepandan, paske nou depan de sistèm nan. Kit nou te jwenn anpil legliz ap entèprete yo ba nou, youn di sa, lòt la di lòt, lòt la di lòt, men n konnen nou anndan yon vi sistematik ke nou depann de li. Pa egzanp, nou pa ka sòti anndan globalizasyon an paske nou vle. Sistèm de politik yo pote ba nou an, nou pa ka sòti. Sistèm ekonomi an, nou pa, ou konprann, nou gen pou nou lite avèk yo avan pou nou chanje. Sistèm relijyon yo ba nou an, mwayen de kominikasyon yo, edikasyon yo, sekirite e ensekirite, resous nou yo, tè nou yo, resous maritim, resous terès, resous espasyal nou yo, tout bagay sa yo, yo endepandan, paske n ap viv nan yon vi sistematik. Kiyès ladan yo ki endepandan? Oh, eskize m, wi. Kiyès ladan yo ki endepandan? Pa egzanp, lè n pran sistèm politik nou, ekonomik nou, relijye, e medya yo, sistèm edikatif nou, sekirite nou, resous nou yo, resous terès, resous maritim, resous espasyal. Kiyès ladan yo ki endepandan? Si nou vle, n ap kapab reponn kesyon sa yo. Ok, tandans sistematik ki enfliyanse tan nou. Nou genyen, mond lan jeneralman gen yon vizyon antwopolojik ke n vle n pa vle. Depi lontan nou gen de jeyan gason k ap goumen, hein, k ap goumen pou legalite de ras, legalite de la race humaine. Han! Nou gen nèg ki fè de rale, pa egzanp, Anténor Firmin e lòt. Nou gen, n ap goumen kont yon tandans etnolojik, sitou nou menm Ayisyen ki anndan Oksidan an. N ap goumen depi lontan e jiskaprezan, fò m di nou, e nou prèske pèdi batay la, fas a yon tandans etnosantrik. E poutan n ap viv nan yon mond ki gen objektif global. Se toujou la suprématie. Se toujou la suprématie. La tendance globale. Kòman nou bouye kò nou anndan bagay sa yo m sot di la? Konbyen moun ki konnen kisa ki rele yon vizyon antwopolojik? Fò nou ouvè pòt la bay plis moun pou yo konn bagay yo. Konbyen nan nou konnen kisa yon misyon etnosantrik? M te pale sa yo deja. Vizyon sistematik. Èske Ayiti chwazi kominis, sosyalis, kapitalis, sosyokapitalis? Kiyès ou chwazi nan sa yo? Ak konsèp de valè sa yo, pa egzanp, demokrasi, devlopman, chanjman, transfòmasyon sosyal, evolisyon sosyal. Nou byen konnen sa yo. E ladan yo, wi, n ap devlope sosyete a. Ki tip de sosyete nou bezwen? Ki modèl de sosyete n ap chèche? Ayiti ak sikonstans ki ba l nesans yo. Kounye a nou tonbe nan lòt bagay. Nou tonbe nan lòt bagay. Ayiti ak sikonstans ki ba l nesans yo. Nou pral wè swit videyo sa a pou nou kapab wè e deba sa a. Ayiti ak sikonstans ki ba l nesans yo. Sa se yon lòt videyo n ap fè. Ok? E m swete nou gade swit lan. Pa bliye abòne chanèl lan pou nou kapab jwenn videyo yo souvan. Epi si nou vle like, nou like. Nou pa oblije non, yon sèl bagay, fè ak de prezans pou nou kapab ankouraje. Pa ankouraje m sèlman non. Paske gen de enfòmasyon m ap ba nou la, li bon pou nou, li bon pou lavi endividyèl nou, li bon pou lavi kolektif nou. Si nou vle pataje l avèk lòt moun, pataje l. Ok, l ap bon. Mèsi.